sa ki te pase sou stage lan ansanm avèk demwazèl lan. Premye bagay nou sipoze konnen, se ke m pa timoun ki ret avè nou. M fè sa m vle, sa m pi pito. Dayè nou wè ki tip de kontni m fè. M fè kontni ki gen rapò ansanm avèk sèks. Kisa m pale nan live mwen se gason avèk fi. Ki moun ki swiv mwen se odyans mwen ankò ki swiv mwen gason avèk fi. Mwen fè pwòp pwogram mwen ki moun ki swiv mwen ladann ankò se moun ki konn abitye wè sa m konn abitye fè ki renmen sa m konn abitye fè. Sa vle di m fè pwogram mwen, m fè afè m jan m vle ladann paske moun ki te nan pwogram yo, yo renmen sa. Ou menm si w santi w gen twòp matirite, a fò w ap di, o, e, pidè, sesi, jèn fanm kounya, jèn fanm sesi, jèn fanm langèt, nanana. Nou tout ki la nèt, on fwa nan vi nou, yo te moute jip nou deja. E tout moun nèt nan konyen. Silvouplè, mezanmi, m priye nou an gras. E mwen, Toto k fè l. E mwen k fè l. Ok? E mwen k fè l. M poko janm wè on fwa pou n ap di, mesye, gad on bèl ti jwèt Toto vin avè l sou TikTok lan. Ann ankouraje l non. Chak tan m fè on chawony, nou tout nèt gentan anba pòs chawony mwen yo nèt pou nou opine. Pou n ap di, woy, Toto fè chawony, mezanmi, Toto fè chawony. Mezanmi, si chak fwa m fè on bagay ki bon, nou pa ankouraje sa k bon an, se chawony nan n al dèyè. Se chawony nan pou m ponn ban nou.